Byenvini sou chanèl paw la, Yèp Yèp, Ti Nèg Kenskòf la. Abòne, pataje, like pou pèmèt nou rive pi lwen, pi lwen. 16 desanm 2023 a, gen yon delegasyon BSAP ki deplase kite kanal la ki vin rann yon vizit a fanmiy Adolphe Francky, tout moun konnen sou non Kanaldo, Baw Manman, Fèmando, ebyen jodi a la, delegasyon BSAP sa ki rive efektivman devan. Y ap vini pote solidarite yo ansanm avèk fanmi sa. Ok, jan n ap gade ansanm avèk mwen, jan n ap gade ansanm avèk mwen, se BSAP ki debake lakay fanmi an. Nou wè se salitasyon yo ki ap fèt. Salitasyon yo ki ap fèt. Jiska prezan. Ok, jan nou ap gade ansanm avèk nou. Bonswa, bonswa, bonswa. Byenveni tout moun. Wi, mwen se manman Francky. Oh! Manman atansyon! Ou deja konnen son moun malad. Lanmò se yon pasaj oblije. Wè lè l pa wè vodka w, pa yon jou w ap wè. Wè sa m di w la? Wè? Wi manmi, li deja mouri. Nou konnen doulè a di, men lanmò se yon pasaj oblije. Nenpòt fason e nenpòt fason moun ka mouri. Depi lè a rive fò w ale. Ok. Nou tout gen pou pase la. Ou mèt kwè moun nan ap fè siperyè, li se sesi, se sela, ap kraze, brize, nou tout gen pou n ale. E si kle lanmò pa t nan men Bondye, anpil moun t ap kenbe lavi nan men yo, nou menm malere nou pa t ap ka jwenn lavi. Si menm manje nèg yo kenbe, alevwa lavi pi chè yo t ap kenbe. Men Bondye se li k mèt lavi, li bay lavi e lè y vle, li pran l pa lanmò. Pa gen moun ki ka kanpe. Sa vle di konsole w, nou konnen sa di lè w gade w fè timoun nan, wi ou fè timoun nan, ou fè timoun nan, lè w gade se ou k ap entere. Oh Francky men manmi wi Francky Francky men manmi Francky Francky men manmi. Manman pran prekosyon manman pran prekosyon di a do de di a ote. Francky se pou nou tout li se Francky tonbe nan batay. Lanmò se yon pasaj Batay la pap kanpe paske fòk nou jwenn solisyon pou peyi a demare. Kèlkeswa lè ou la fason Ayiti pa ka rete jan l ye a. Lè fini banm di w. Chak moun an Ayiti chwazi yon jan pou l mouri. Li menm bon. Chans pou li, moman l mouri a, li t ap mennen yon bon lit. Gen nèg ki chwazi se nan move lit yo mouri. Men chak, ou gen 2 fason pou mouri. Sof mouri nan youn oubyen w mouri ou mouri pou ou mouri kont. Ou mouri nan mal la, ou mouri nan byen an. Li menm, li menm gras a Dye mesye, lè misye ap batay la, li t ap batay pou yon bòn koz. Ou wè sa m di w la? Li ka se moman sa, jou pa l la rive pou l mouri, l mouri. Sa pa gen kòmantè ladan. Lanmò se pasaj oblije. Donk se yon reyèl plèzi. Mwen beni non Dye d'une fason espesyal pou byenveyans li nan lavi mwen. Si m ankò vivan se gras Bondye, si m pa pami lèmò se gras Bondye. E mwen gen yon remèsiman espesyal, yon remèsiman espesyal pou fiti kandidat nou, la madanm Wideline Pierre. E m santi, menm si Francky mouri, m ta di Wideline resezi l. Li pèdi Francky men Wideline gen fanmiy lan nan men. Wideline fè yon bagay ki rete nan listwa. Sa ra pou twouve. Widin pa t sèlman ansanm ak Francky nan vivan, men Widin fè prèv li avèk yon Francky ni nan bon jou ni nan move jou. Mwen menm antanke sè Francky, m se katriyèm pitit manman m, Francky se dènye pitit manman l. Francky mouri a 35 an. Francky se pa paske Francky te fèt nan fanmi moun ki pa te edike l, e pa paske Francky pa fèt nan fanmi moun, tankou Francky pa t tande ni wo, li pa t tande ni la. Manman m soti nan seksyon kominal di kote a Savanong, manman m marye ak papa m, li fè nou 8 pitit. Manman m kiltive latè, manman m vann chabon, manman m fè tout sòt travay pou fè edikasyon nou. Manman m gen pitit aletranje e ki rele David, manman m gen grefye, mwen menm se komèsant, m vwayaje nan plizyè peyi. E a paske nou pa t ka sipòte Francky. Moun fè timoun, men w pa ka fè, e ou pa ka fè santiman timoun. Se sa k fè jodi a Francky vin pran mò a. Francky vin mouri. Nou pale, tout moun pale, m pale Francky, m di Francky gon seri de bagay lè w ap di yo se pou fè retrè, se pou metrize pawòl. Tout sa ou di Francky l pa koute l. Men m konnen Francky mouri, lanmò se yon pasaj oblije. Tout moun ki egziste nan lavi w ap mouri. Tout moun ki egziste nan lavi w ap mouri. Yo pa bezwen panse si te yon moun ki ote lavi Francky pou l di bon, lanmò se yon pasaj. Lanmò pa respekte ni filozòf, li pa respekte ni iletre, li pa respekte ni moun analfabèt, ni moun rich, ni pov. Francky mouri, n aksepte Francky mouri. Pou mwen menm, antanke sè Francky, se pa lajan ki fè Francky mouri, se pa pou di paske Francky pa gen swen, menm si nou te wè Francky nan lari a, manman m fè nou 8 pitit. Mwen menm sèl espesyal, menm sèl mwen espesyal, menm si yon moun te mande 100 000 dola, 50 000 dola pou Francky pa t mouri, m te ka fè l. Men, à la dernière minute, d'où vient la vie, la vie vient de Dieu. Sa vle di m pa gen anyen m ka fè pou Francky, absoliman ryen. Men m gen tankou dam Wideline, madam Wideline, madam Wideline, felisitasyon pou madam Wideline. Madam Wideline fè tout sa l kapab pou Francky. Madam Wideline pran Francky l al ospitalize l. Madanm Wideline pa gen tankou l, m felisite madanm Wideline. Men m vle di madanm Wideline kouraj. Li pa be, li konnen li manke Francky, men madanm Wideline nan gen la race Aldolphe, la race Aldolphe. Tande felisitasyon, e pa sèl madam Wideline, mwen remèsye tout moun ki fè depa ki soti lakay yo, san oubliye jounalis. Mwen remèsye tout moun Lèzetazini ki pran sa malgre yo pa t konnen Francky de vizaj, men yo konnen yo de non. M remèsye tout moun Lèzetazini, tout moun, tout atis k ap pale, ki pran sa o swen antanke yo fèt nan fanmi moun. Bondye p ap manke beni yo pou sa. M remèsye tout moun, tout moun an jeneral.